Jodi a nou vin pale de foutbòl. Nou konnen tout moun renmen foutbòl, se spò ki pi popilè nan mond lan. So, gen yon aktyalite ki kòmanse, gen yon bagay ki kòmanse pale la. So, foutbòl ewopeyen an sanble pral pran yon gwo frap. Sanble gen yon moman k ap rive, e tout gwo vedèt yo pral oblije kite Ewop pou y al jwe ann Azi, nan peyi Arab yo. Rezon poukisa? Ebyen, nou remake nèg Arab yo, yo gen lajan, y ap vide lajan sou ou. Nenpòt jwè a, yo prèt pou yo achte l. Yo pa bezwen konnen konbyen kòb w ap mande, ebyen, y ap fè yon jan met lajan deyò pou yo pran jwè sa a. Bon, sa k pral pase? Gon lè k ap rive, n ap wè kamera mond lan ap vin fokis sou nèg arab yo, kote tout gwo vedèt, nèg ki konn jwe foutbòl yo, se la yo pral jwe. Sa k pral pase ansanm avèk foutbòl ewopeyen an, bon, sa nou pa konnen. Men aktyèlman la, gen yon jwè ki kòmanse ap fè pale de li, se Lionel Messi, ki gen entansyon al jwe ann Arabi Sawoudit, men se nan yon ekip ki rival ekip Cristiano Ronaldo a. Ebyen, yo te fè yon apwòch de 300 milyon ewo pou yo te kapab achte Messi. Bon, Messi li menm li mande 600 milyon ewo pa ane. Kesyon k ap poze, èske Lionel Messi vo tout lajan sa, avèk laj ke l genyen an, paske bagay yo pa menm jan ankò. Lè ou te jenn, ou te gen anpil bagay ou te konn fè. Imajine nou, Messi sot fenk elimine la nan 2 match ale retou, Messi pa bay anyen. So, ebyen, anpil moun kòmanse ap di ke Messi pa vo 600 milyon ewo pa ane pou l al jwe ann Arabi Sawoudit.